Hello guys, non mwen se Lunel Georges, kòm tout moun konnen deja. Mwen fè videyo sa jis pou m ka pale avèk Ayisyen parèy mwen yo, ni moun k ap viv aletranje, lokal, tout kote w ye sou bout tè sa. Jodi a m vle pale avè nou sou kesyon de vi nou. M ap mande nou menm ki la a, antanke jèn gason, jèn fanm, kòman n wè avni pa nou nan 5, 10 an ankò, soti jodi a? E lè nou fin wè li, nan 5, 10 an, kisa nou ta renmen ye, kòman n ta renmen wè lavi nou avanse? Aprè sa tou, ki estrateji nou wè nou ka met sou pye k ka pèmèt rèv sa a nou genyen nan 5, 10 an pou n akonpli nan lavi nou an, ki chemen nou pral pase pou n akonpli? Mwen gen anpil bon mesaj m ap pote pou nou jodi a. Mwen menm, m se yon konbatan, paske m rayi viv nan mizè, m rayi l tou. N ap travay, men fò n travay ak yon objektif. Premye objektif la se kòman nou kapab travay nan 5, 10 an tou pou n p ap travay avèk moun, pou n kouche, pou n ap dòmi epi pou kòb ap travay pou nou. Pou lajan, pwòp lajan w ap travay pou ou. Men pou fè sa, li senp, fòk ou se yon moun ki kwè nan tèt ou, premyèman. Fò w pa kwè nan sa moun ap di. Fò w gen yon vizyon avèk pasyon e avèk detèminasyon. Pa gen anyen k fasil nan lavi. Pa gen yon moun tou ki rive ou wè fè siksè nan lavi ki se te yon bagay fasil pou li. Echèk se yon egzamen. Echèk se yon tès li ye nan lavi. Chak fwa ou pran yon echèk, kèlkanswa domèn ke w ap avanse a, nan domèn ke ou santi ou renmen, ou vle, ou ka rive a. Depi ou santi se nan yon bon chemen ou ye senpleman. Depi ou santi se nan bon wout la ou ye, w ap toujou jwenn echèk. Men lòske ou jwenn echèk, pa pran echèk sa a kòm yon sous pou rete chita atè a. Non, lè w tonbe, ranmase fòs ou, leve kanpe, rekòmanse. Paske lavi pa fè kado. Menm labib di w sa. Syèl la pa fasil. Fò w goumen pou rive ladan l. Sa vle di nou menm tou pou n rive nan lavi, chemen siksè pa fasil. La m swete chak grenn Ayisyen, ann planifye lavi nou lòt jan kounye a. Ann sispann viv pou moun, ann sispann viv pou fè moun wè, ann sispann viv pou sosyete kote ki pa p ofri nou anyen an. An nou panse yon lòt jan, an nou li de lòt moun ki fè siksè, ann aprann de lòt moun ki fè siksè, ann chache kole ak lòt moun ki nan wout siksè, ki chita nan siksè, ki konn chemen siksè. Atravè sa nou menm tou, n ap ka konekte pwòp vi pa nou kounye a, n ap konnen kòman siksè fèt, kòman pou n konekte pou n fè siksè. Paske nan lang blan di konsa, surround yourself with your successful people and you will be successful. So, si w pa melanje ak moun ki fè siksè, ou pa viv kote moun ki fè siksè, ou pa kole ak moun ki fè siksè pou konn chemen siksè, kòman pou fè pa w la pou fè siksè, ou p ap janm fè anyen nan lavi w. Si w chita sèlman se nan zen pete, nan pale, bay blag, senpleman tout lajounen jwe domino, bwè kleren, rete la, w ap toujou ret la jiskaske w mouri, pitit ou ap fèt l ap ret nan menm bagay la. Fanmi w pa menm sot la rive la, ou menm ou p ap janm anyen tou jiskaske w mouri si w pa pran desizyon pwòp lavi pa w an men. Ok, pa gon moun nan lavi, kit nan Amerika, kit Ayiti, kit tout kote w wè k ap fè siksè ki pa redi, ki pa soufri. Siksè pa fèt yon sèl jou, fòk nou soufri. Fòk sot nan baby step pou rive nan wout ou bezwen. Se kòmanse ti pa, ti pa, ti pa pou rive nan gran pa, pou kouri, pou mache, pou kouri. Men fòk ou pa vle rale pou fè ti pa, pou mache, pou kouri, ou p ap ka rive. Si w bezwen tou kouri, tou vole, ou p ap ka rive vre. Ok? Amwenske w ap fè yon move wout ki pral kondane lavi w pi devan, k ap rann lavi w tou fini. Men si w vle pran chemen siksè, l mande w, pandan w ap travay, kalkile kòman ou menm, nan sa w ap touche chak semèn nan, chak 2 semèn nan, chak mwa a, kòman w ka envesti menm se 15 pousan ladan l. M pa di pou envesti tout non. Make sure at least ou envesti 15 a 10 pousan nan kòb w ap touche nan travay w ap travay ak moun nan. Paske se sa w ap envesti a k pral pèmèt ou demen si Dye vle pou bòs tèt ou, pou granmoun tèt ou pa travay ak moun. Pou fè sa fòk ou reziyen, pou fè sa fòk ou moun gen konviksyon, pou fè sa fòk se yon moun ki gen bon vizyon ki wè lavi w yon lòt jan. Pou fè sa fòk se yon moun ki kwè nan chemen siksè pou demen w. Ok? Ou ka envesti nan domèn ke ou santi ki mache pou ou, yon domèn ke ou renmen. Se pa pou fè moun wè non. Ou kwè l. Paske si w pa kwè anyen, ou pa bezwen fè anyen. Pawòl la senp, menm labib di w sa, se kwè pou w wè sa w kwè a. Si w pa kwè l, li p ap rive. Mwen m kwè nan siksè, m kwè nan biznis, m kwè nan reyisit. Lesansyèl se sa ke mwen menm, m ba tèt mwen yon objektif pou m envesti 15 pousan chak semèn lè m touche pou m envesti l nan biznis mwen. Alò, biznis mwen menm m envesti, li rele Karat Bars International. Se yon konpayi lò ki gen headquarter li ki rete an Almay, li gen CEO l kòm Erald Serge. Nèg sa a se yon CEO ki bay tout enpòtans ak moun, ki renmen moun, ki bay yon pòt ouvri pou chak grenn moun nan mond, dans le monde entier. Se pa sèl blan, ni rich, ni pòv. Pou tout kategori moun ki deside chanje lavi yo, pou l rann tout moun ka vin milyonè, si w vle, paske milyonè a se yon chwa l ye. Ok? Ak Karat Bars, pou mwen menm, paske m kwè ladan l, ou ka rive. Pa bliye Karat Bars se yon konpayi lò k pèmèt ou achte lò pa gram sere, ki pèmèt ou achte KCB Coin ak KBC Coin sere. Tout sa CEO a di l ap fè nan konpayi a, li fè l. Li te di 4 jiyè k sot pase la, se te yon Independence Goal li te ye, li t ap bay tout moun ki gen KBC sou chak 100 gram, 100 KBC ke w gen l ap ba w yon gram lò. Sou chak 100 gram KBC, sou chak 100, I mean, 100 KBC ke w genyen, sorry, l ap ba w yon gram lò. Sa vle di kòman fè nou menm nou pa t pare? Ok, m ka konprann sa. Nou pa t kwè ladan l. But sa k te kwè yo, yo reyisi. Moun ki fè milyon dola, 2 milyon dola, 1500, 1 milyon, 1500, 2000, 3000, 4000 dola tou. Ok? Si w pa t kwè l, ou pa t reyisi. Men depi w te kwè l, ou fè yon bagay. E menm si w pa t kwè l avan, kounye a ou sipoze kwè l la. Pa gen manti nan sa. Lè yon moun pale w de Karat Bars, m konnen gen anpil partners, business partners k ap pale de Karat Bars. Petèt lè yo pale w de li, lè yo share biznis lan avè w, ou di yo fou. Ou di w toujou pèdi kòb. Wi, ou pèdi kòb nan sesi, ou pèdi kòb nan sela, ou pèdi kòb nan lòt bò. Èske w te fè sa yo te mande w pou te fè yo, mach a swiv yo tou, èske w te fè yo? Oubyen non, m pa konnen. Men ou menm jodi a m mande w pou pran chanje fizi w zepòl, ok, sot sou bò goch vin sou bò dwat. Ba kò w yon sakad, shake your body. Jete tout vye panse negatif, tout sa k pa bon k anpeche lavi ekonomik ak finans ou chanje, jete yo pou w viv yon lòt jan. Paske Bondye kreye w pou w viv. Li pa kreye w sèlman pou egziste. Ou menm ou met nan plas ou kòmsi ou egziste. Non, fò w viv tou. Ou dwe viv lavi w. Men pou viv, mwayen ekonomik enpòtan nan men w pou viv. Envesti nan tèt ou pou pa regrèt demen. Envesti nan tèt ou pou reyisi demen. Envesti nan Karat Bars Entènasyonal. Karat Bars se yon biznis ki bon pou chak grenn Ayisyen si w vle envesti pou envesti. Paske lè w envesti nan KBC, KCB Coin, ou gen benefis. Aktyèlman la, nan mwad septanm la, si w te rate mwad jiyè a, k sot pase la, ou pa t gentan fè ankenn, I mean, m ka di lajan nan KBC, enben prepare kad, I mean, mwad septanm lan pou KCB k pral deyò. Aktyèlman la l 14 cents, an mwad septanm, CEO a deklare, mèt konpayi a deklare ke l ap bay 40 cents an grenn KBC. Sètadi KCB ap 40 cents an mwad septanm. Ki rive septanm, prepare oktòb. Enben kòmanse prepare w depi nan mwad jiyè a la pou septanm ou an klè. M swete tout moun ki la k ap tande m, kontinye pataje live sa a, share li avèk zanmi w epi please subscribe nan chanèl YouTube mwen an. Subscribe epi ring the bell please. Enskri nan chanèl la epi klike sou ti bèl la pou l ka sonnen chak lè gen yon ti videyo pou w ka jwenn li pou motive tèt ou pou demen w ka chanje paske nou vle ansanm ann ale ayisyen frè m sè m yo nou tout met ansanm pou nou bagay demen ok Bondye beni nou tout mwen renmen nou anpil se te frè nou Luinel Georges bye ke Bondye beni nou e ke share please subscribe and ring the bell for the next video. Bye. I love you guys.